Baby! Manmi chérie! Oh, ki bò l ye la? Apa l pa la? M grangou la, mwen. M grangou, mwen. Talè, li serye? Gad yon pwoblèm mesye. Non, m poko manje papa. Ka fè maten, m poko manje non, al bwè bagay sa la. Gad pou mwen non. M pa bezwen gade telefòn. Sa Rosie fè m la? Jan m grangou la kounya m vin la m panse m ap jwenn yon bagay manje Rosie pa fè anyen. Ou gen pou jwenn li kouche sou do nan chanm nan. Baby. Manmi chérie. Gentan vini? Baby, jan m grangou la, ou pa fè anyen kite pou mwen. Sa m pral manje kounya? Ki jan w grangou la? E pou sa w mete m la nan kay la pou m ap bouyi manje ba w sèlman? Pou sa w mete m nan kay la? On kabann abiye pa janm sòti mi? Pou m fè manje ba ou, lave rad pou ou, ou t ap ri m. Sa vle di m mèt bezwen tan, m pa jwenn li, m mèt bezwen afeksyon, m pa jwenn li, sa vle di ret la fè manje, e sèvant ou m ye. Si w panse e sèvant ou m ye, e pa mwen, m mèt chache yon lòt fi. Anyen sa w mete m fè la, lè w sot travay pou m met manje, pou m met manje sou tab la pou w vin leve pou la pou manje pou vant ou rèd. Sèvant ou m ye, sèvant ou m ye. Cheri, èske w pa konnen fòk mwen travay? M konnen fòk ou travay. Ebyen, bon ki pwoblèm ki gen la ankò? Èske w pa konnen fò w ban m tan w tou? E pa fòseman travay tout jounen travay travay. M bezwen tan tou wi. Lè w gen, lè nou gen madanm, fò n aprann bay madanm nan tan, ba l afeksyon l. Ba l tan l merite travay la gen tan, madanm ou sipoze jwenn tan pa l la tou. Nou pa ka chita travay, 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 madanm, sa madanm nan ye li menm, li pa gen san k ap koule nan venn li? Baby, m konprann sa w di a. Men fò w konnen, se pa nenpòt travay ou ka gen tan ladan l. Gen travay ou ka travay sou li ladan l 24 sou 24. Men gon jou tou pou rezève pou madanm nou, nou pa konn sa? Sa vle di chak jou travay, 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 madanm nou pap jwenn tan, e rete l rete wè li wè lòt ap sòti ap mennen yo, madanm yo ap pran plezi, li menm li ret la tankou yon vye poul boure anndan kay, bouyi diri, bouyi yanm, bouyi bannann met la sou tab pou w lè w vini pou manje, pa vre? Sa vle di e sa k pa fè manje a? Men si w panse se sèvant ou m ye cheri ou mèt al dèyè yon lòt, m pa sèvant ou. E sa k pa fè manje jodi a? Wi e poutèt sa m pa fè manje, m te gen sa pou m te di w. Apati de jodi a m pa sèvant ou. Bon kounya e si w ta rete kounya la ou tande yon lòt fanm k ap fè manje Ki mele m, sa pou m fè pou ou? Sa pou m fè pou ou? Fanm sa pa konn sa l vle, nòmal pou l al pran w. E tout fanm k ap aksepte w, k ap aksepte w konsa? Ok, m pa, bon, m pa nan pale anpil aswè a monchè. M mande w eskiz, pa fè sa. Eskiz kisa? M pa nan eskiz, chak jou eskiz, chak jou eskiz, m p ap padone w. Prèske chak jou m fè, m vin sou sa avè w. Prèske chak jou m ap diskite sa avè w. Ou di m w ap jere sa, w ap aranje sa menm tenyen an. Ou pa janm fè l. Ou mèt di w ap fè l kounya, kou rive pi devan, ou bliye. Ok cheri. M pa nan padone jodi a, m pa padone. M pa ka fache, m pa ka fache sou ou. M p ap padone w. Ou mèt rale syèl la met atè devan m nan la, m p ap padone w. Cheri ou gen rezon. Ok, ou gen rezon bebe. Ou gen rezon pou w fè sa w fè yo. Aprè de jodi a, m pa gen dwa fè sa ankò. M ap mande nou travay la yon jou espesyal pou m avèk madanm mwen. Li twò ta. Li gentan twò ta. Chak jou, m prèske gen 1 an, m ap diskite sa avè w. Cheri. Ou pa janm chanje konpòtman, ou toujou menm konpòtman epi tou m pral padone w. Tande, tande. Sa w deside fè kounya? Ret nan wòl ou, m ap ret nan wòl mwen. Tout moun nan wout yo. Pale cheri, kreyòl nan pale, pale kreyòl la byen. Ret nan wòl ou, m ap ret nan wòl mwen. Ah. Se kite nou kite, di m konsa w ap kite ansanm avè m, ou fini cheri pou m pale la byen. Apati de jodi a m pa fanm ou ankò pou m ap voye diri ba ou. E vre? Ebyen dakò. M pa pral di w ankò. Sèlman, wè w gon ti tè sa pou m ranmase gad mwen pran tou. Si e pou m ou mèt pran yo kounya, sa pa gade m. Rosie fò w pa koute wòl tande. Fò m pa koute wòl. Tankou yo di konsa, fò w aprann padone tou wi. Menm gason fò n manyen pran men nou tou wi. Li renmen mari l. Sot woy! Gade, gade. Sa ti ye. Ala vida la cheri. Pou mari kite w wi sa la. Sot sou mwen. M ta vin san wi cheri. Serye manman bon si w pale deyò wi si ta kite. Pa ri mwen. Gade, gade m nan je cheri. Gade m nan je mwen sa w. Gade m nan je. Sot sou mwen m ap mache pi bon kalòt voye m. Ti fanm nan byen renmen mari li l ap fè tenten. Sot sou mwen tèt mwen. Cheri, sanwont w ap vin fè sèvi kòlè la, sanwont. M gentan pa sou bò deja. Ah cheri, se kòlè w gen. Pa mwen m te gen avè kòlè w la. Nou menm gason ayisyen nou gen sa pou abitid bay travay enpòtans epi tout fanm nou lage l nan kay la. Lè konsa nou gen lòt ti fanm n ap ekri bèl ti mesaj, n ap byen enjoy li deyò avè l epi fanm nan lage nan kay la pou lave, fè manje, pase, fè tout bagay pou li, pou nou. E sèvant nou epi n ap enjoy nou deyò a lòt fanm. Ok, sa pa fèt ankò cheri. Sa vle di li menm sa li pa gen sa k ap koule nan venn li. Sa pa fèt ankò cheri. Pa mwen, pa mwen, mesye, chache wout. Sa gen la manmi? No problem. Sa cheri ou tou. M ap vin ade cheri. E sa sèlman nou pwòp. Chak jou pase madanm kay nou nan betiz, pase l nan betiz. Pa chita la, pran plezi a lòt fanm deyò epi nou menm nou lage l nan kay la tankou gwo vye poul boure, nou p ap mennen l sòti, nou p ap fè ti anbyans avè li, nou p ap pale avè l, nou p ap pataje ide avè li. Tout jounen chita la, manje, epi depi nou fin manje, kouche, dòmi, apre sa, di travay t man pa ban m tan, cheri e pa fòt mwen e travay ki fè m pa gen tan pou ou, bagay se chak jou e travay, mwen m pa gen san k ap koule nan venn mwen. Fwa sa m pran desizyon an pou bon. L a pran sa kòm egzanp, lè l gen yon fi fò l aprann ba l atansyon, ba l afeksyon, ba l lanmou l merite, lage l nan kay la tankou vye kabann ki abiye ki p ap janm sòti epi tou ret la ap di m renmen w, renmen w la, kaka sa la, ou mèt al di yon lòt fanm si mwen pa te di l. Tande, kòm ou wè m chèlbè, m pral benyen, m pral chanje rad sou mwen, n ap sòti tande cheri. Sòti, li gentan twò ta pou ou. Sòti, pa mwen! Li gentan twò ta pou ou. M ap vini, m pral chanje rad sou mwen tande cheri. Li twò ta, m pa bezwen sa nan men w. Sòti, ou t ap ri m. Twò ta ba ou cheri. Dat m ap mande w sa w pa janm fè l e kounya lè m pran desizyon m fache w ap vin di w ap mennen m sòti. Pase m ta sòti avè w la, m ta pito bwè 2 bouchon siwo m dòmi m gaga pou m sou.